Maten baz, m tèlman grangou menn, e menn fè 2 zè apremidi la, m poko ka pran anyen. E m pa gen espwa kisa m pral manje pou m dòmi baz. M tèlman grangou, lè m di w m grangou a m grangou anpil. Ou pa gen menm 50 pèso la ou ta ban m m achte yon bagay bro? Yo menn, m pa wè sa m ka fè pou ou la non menn. Gade menn, kou w ap di sa menn, m pa gen kòb. Si m te gen kòb ou konnen e baz mwen ye monchè. M ta jere w menn, m pa wè sa m ka fè pou ou la. Depi maten ou pako pran anyen non menn. Depi maten baz, m poko pran anyen. E menn fè 2 zè de lapremidi la menn, m poko pran anyen e m pa wè sa m pral manje pou m dòmi baz. Ah, grangou ap touye w menn. Men si depi maten la ou pako pran anyen menn, se sa w ap fè la menn. Paske m pa gen anyen nan men m la pou te la bon, te met kò w deyò menn, dekwa si w ka vini bay menn, ou pa ka ret konsa menn. Ba yo di menn, se sèl ou menm m te konte. Oh, eskize wi menn, telefòn mwen ap sone. Alo cheri. Sa k ap fèt? Ou anfòm, kòman w ye? Kote tout bagay byen mwen. M te ekri w maten an, mwen m pa jwenn ou. Sa k pase ou te al travay? Aprè sa ou va di m kòman w te pase jounen w. Ah ok ok. Ou te manje maten an? Wi, ni mwen tou wi cheri. M te manje, maten an m te manje yon espageti a ze. Aprè sa kounye a apremidi a la, m te manje yon diri sòs pwa legim bagay. Ey, pa okipe, pa okipe, manti. Li fèt ap plenyen nan pye m la, di m li bezwen pou m ba l 50 goud la ba mwen. Depi maten l pako pran anyen non. Depi maten l pako pran anyen, l pako pran anyen menn. Oh. Yo men, mennaj mwen, yo men, bay fi a manti. Baba!